bann chèf san konprann. Yo tout fè sa yo pito, se avantaj yo ase y ap defann. Ou konprann? Se avantaj yo y ap defann. Yo pa konsène de pèp lan. Ou konprann? Pou ke ou konsène de pèp lan, fò gen, se yon mirak pou li ye. Paske menm jounen jodi an, frè m, menm Ayisyen pa konsène, menm, lè m ap di Ayisyen, regilye Ayisyen ki pa lidè, ki pa nan yon pozisyon, lè w ap gade dyaspora, pèp dyaspora, anpil nan nou, nou pa konsène de Ayisyen vrèman vre. Anpil nan nou, ou konn sa Ayisyen vle? Ayisyen bezwen pou gen sekirite an Ayiti, pou yo ka vwayaje, pou yo al fè stil sou malere. Mwen menm m t ap viv Ayiti. M konnen jan dyaspora te ye lè dyaspora rantre an Ayiti. Yo vin fè stil, yo vin fè krèy, ou konn sa m di w lan, yo vin taye fanm, eskize langaj mwen, moun ki gen zòrèy sansib yo, men nou pa konsène de pèp lan, nou pa t janm konsène de mizè pèp lan. Se sa k fè nou rele Ayisyen parèy nou kokorat lè yo nan mizè. Nou rele yo vèmi pye lè yo nan mizè. Lè yo pa konn vwayaje, si yo pa pale franse menm, ofisye Adan, si yo pa pale franse menm, Ayisyen sa yo pa anyen. Non, pa pale, tu parles pas français, tu pa konn vwayaje, ou konprann? Tu pa konn sesi, tu pa konn sela. Se la ke I don't want son bann moun mòn. Yeah, oh, moun mòn, se moun mòn ou ye. Nou rayi tèt nou. Nou rayi tèt nou. E se sèlman Labib ki kapab geri nou, paske nou malad mantal, frè m. Ayisyen malad mantal. E nou gen tout rezon pou nou malad mantal. Poukisa? Paske nou anba grif blan mannan yo pou lontan. Nou pèdi tèt nou. Yeah. E Labib di w sa nan Eklezyas, nan Eklezyas chapit 7, vèsè 7, li di w kisa? Li di w ke opresyon fè moun pèdi tèt yo. E nou se yon pèp ki gen anpil fòs, paske blan yo pa t ap ka sibi sa yo fè nou. Chinwa yo pa t ap ka sibi sa nou pase. Pa gen okenn nasyon sou latè ki te ka sibi sa nou menm Ayisyen nou pase. Nou gen anpil fòs ki fè nou la toujou. Se paske nou se vrè pèp chwazi an, men, frè m, nou malad mantal, nou pèdi tèt nou. Nou mouri mantalman.